Ti John koupe l mwen. Yeah, m pran l. Yes, koupe sa. Lè w fè hit sou TikTok, yo di w tiktokè. Pèp ayisyen nou pral kriye. Lè w fè hit sou YouTube, yo di w youtubè. E lè w fè hit sou Facebook, kisa w ye? Ebyen genlè se facebookè. Sa w wè misye ap fè a yo rele yo bullshit. M lage nou lage a se grangou la si nou poko bwat manje na manje la nou lage premye fwa. Enmède l! Pa enmen, pa enmède l! Sè, m pa ba nou manti, bagay yo pa bon menm non, kòm e m tande gen yon nèg y ap pale de li, yo rele Nike mesye. Se tankou yon fason la, m kontinye anbwate manje la, kòm yo di miche se yon vòlè 2024 ye, m ap tann li la. Vòlè 2024 ou ye. Oh, sa fè m la pa twò. Sa fè m la, sa fè m la. Pa fò, en pa twò. Sa fè m la. Wa y konnen. Wa y konnen se vòlè ye. Letènèl pa manje byen moun Letènèl. Sa m fè moun yo Letènèl? Epi n ap kite m lanfè Letènèl. Ou wè, kòm m konnen vòlò ye, jou m kenbe w ankò m ap pase w plim poul nan bouda w m fè kè kontan tiye w.